Se pi gwo pwoblèm yon gason ka genyen lè li al nan relasyon ansanm avèk madanm ni ou yon moun kèlkonk epi li fè kèk segond li gentan vini, bagay sa konn trakase l, li konn bay anpil pwoblèm, li konn menm fè l santi l pa ta viv paske nou konnen bagay sa se yon bagay ki enpòtan li ye nan vi a. Ebyen, jodi a, mwen pral pale ou de 4 teknik ki kapab retade yon ejakilasyon prekòs. Paske teknik sa yo, li enpòtan pou konnen yo. Gen de moun si yo te konn teknik sa yo, yo pa t ap pran wont nan men yon fi yo gen nan lavi yo. Paske fanm yo frajil anpil, fanm yo p ap padone w menm nan sans sa a. Se konn kijan wi pou soti anba yo nan sans sa a mezanmi. Rete la. M pral vini ansanm avèk 4 teknik sa yo, m panse ke y ap fè w byen. Nou konnen fòk mwen di nou bonjou ou bonswa. Nan moman sa m pa konnen ki kote ou ap gade nou men la sèl choz, si tout fwa ou poko abone ansanm avèk chanèl la kisa w ap tann? Abone! Lè w fin abone te m di ou toujou sonje pou peze ti klòch la ou retire l ou mete l sou tout, ou konn poukisa? Chak fwa nou mete yon videyo l ap monte sou telefòn ou. Pandan w ap gade videyo sa mezanmi gen tout fason ou kapab ede travay sa avanse. Nou konnen fason yo deja. Ebyen, m ap tann nou. Depi w ap viv sou tè a mezanmi, sa se premye eleman ki kapab fè w ere nan vi an. Piga w vin di m sa. Pa vin ban m kenbe sa. Paske tout moun nan vi sa a fè bagay. E sesi, si tout fwa yon fanm li gen yon mari, epi mari an pa ka satisfè l sou kabann, se pi gwo pwoblèm l ap genyen. L ap panse tout lasent jounen. Li ka menm chèch menm. An, w ap gentan konnen. Tèlman bagay sa a se yon bagay ke moun pa negosye l. Epi tou, poukisa Bondye te mete l? Nou konnen Bondye li menm li p ap janm mete yon move bagay. Ebyen, pou sela, fòk ou konnen kòman pou jere tèt ou. Paske, chak moun sou tè sa a diferan. Se pa tout fanm ki menm. Yon fanm w ap rive la, ou fè 2 minit, 3 minit, li gentan twòp pou li. Men gen de fanm tou, toutotan w pa fè yon 5 minit, monchè, ha, sa w ap fè a, li pa menm okouran de sa w ap fè a. Tèlman li pa santi l nan po l. Ebyen mezanmi, rete la. Premye teknik pou gen antanke gason, se ralanti epi respire. Pandan w ap fè l la, alò ou pa pral montre fi an w ap fè sa non, men kanmenm fi an li menm li ap konprann ou. Paske si w te nan yon vitès epi w fè yon ralanti, fi an ka konprann ou. Depi fi an konprann ou, nan tèt pa l l ap di konsa ke, a, ou genlè ta pral vini epi ou fè yon ti ralanti. Ou wè la, depi w fè aksyon sa a, w ap dire plis. Paske ou respire epi ou ralanti. Alò, w ap konnen ki lè w pral vini an, pou pa gentan vini rapid. Paske si w vini rapid, cheri m nan, se dega, ou pral bay tèt ou pwoblèm, e fi an gendwa pa konprann ou. Antouka, se sa k fè mwen pote teknik sa yo pou nou, mezanmi, pou nou kab konprann egzakteman kòman pou nou jere relasyon yo. Paske bagay sa a, lè w pa ka bay li, fwaye ka kraze, wi. Paske jan de choz sa yo frajil. Dezyèm teknik pou genyen, se relache misk perine a. Ou konn sa k perine a? Se ti fil ki antre dèyè a ansanm avèk koulout la. Èske w wè sa m di w la? Nan pa fanm yo, yo jwenn perine a antre e bouboun nan e dèyè a. W ap wè ti tras la, se li menm ki perine a. Ebyen, lè pa egzanp, ou ap fè bagay, ou tèlman konsantre w, li vin ratresi. Lè li vin ratresi konsa, ou vini pi rapid. E lè w pa fò a wi. Ou vini pi rapid. Tèlman w konsantre tout venn dèyè w. Ebyen, ou pa ka remèt anyen non, paske w twò konsantre. Ebyen, relache misk perine a, relache dèyè w. Sa enpòtan anpil, relache dèyè w, epi w ap wè si w ta pral vini, epi l ap ralanti. Twazyèm teknik pou konnen mezanmi, se evite kèk pozisyon. Gen de seri de pozisyon ou al bay yon fi, ou tou chire, ou tou mouri nan fim nan. W ap fè 2 segond. Haan! W ap gade fi a devan w, li bèl, li anfòm, alò se pa bèl, se pa anfòm ki enpòtan. Dèfwa yon fi konn bèl devan je yon gason, epi li lèd pou yon lòt. Alò, zafè lèd la mezanmi, pa genyen l. Paske pa gen moun ki lèd, chak pen gen fwomaj yo tankou chante a di l. Epi mezanmi, lè pa egzanp ou gen moun nan ou renmen li kouche devan w, ou wè w pral fè sa ansanm avèk li, ebyen, monchè, bagay yo p ap menm jan. Yo p ap menm jan. Fòk ou vrèman veye ki pozisyon ou pral bay, èske w wè, pou pa mouri nan fim nan, pou pa wont aprè. Paske ou tèlman panse w pral byen pase, epi sa w tande a ou rive, tout bagay fini. Fòk ou veye sa tou. Kounye a la, si toutfwa moun nan li menm se madanm ou li ye, oke, se yon moun ou toujou al nan relasyon, ebyen, w ap chèche ki pòz ki ale ansanm avèk ou. Sa se gason an, sa se travay gason an. Fanm nan pa bezwen, kòmsi m ta di w, konnen tout istwa sa yo non. Alò, si toutfwa ou alèz ansanm avèk li, paske gen de moun ki nan yon koup, yo vrèman alèz, len ap ede lòt. Ou konprann? Paske gen de fi ki gen yon mari, li p ap al sabote l paske l te fè 2 segond non, non. Okontrè, fi an ap chèche konnen tout ti detay ki koz nèg sa l gen nan men l lan, li pa ka fè omwen 4 minit. Pa bliye nan zafè minit mezanmi, 4 a 5 minit se anpil minit li ye, se anpil tan li ye nan fè lanmou, nan fè bagay. Paske genyen tan de preliminè la mezanmi. Imajine w byen lè w ap kòmanse, fòk ou kajole fi an, fòk ou fè de seri de bagay, se pa voup ou rantre epi ou tou mete l, ou tou ale, non bagay yo pa konsa. Ou konprann? Fòk ou fè etap preliminè la avan epi aprè sa pou al rantre koze a. Ou konprann, ou pa ka jis rantre l konsa san w pa fè etap preliminè yo. Lè sa, ou kapab fè fi an pa janm satisfè. Ou konprann? Paske fòk ou soti nan pwen A pou ale nan pwen B. Ou pa ka jis rantre nan pwen B konsa. Bagay yo t ap twò fasil. Non! Fòk ou jere choz yo, mezanmi. Ebyen, si toutfwa moun nan se pou ou li ye, ou alèz ansanm avèk li, Ebyen, a chak fwa nou al nan relasyon, nou gen kèk pozisyon nou eseye, ebyen gason an ap wè ki pozisyon li dire plis, kòmsi nan, lè m di w dire plis sa, se pa yon bagay ou pral rete sou fi an non, ou rete w rete ba l ap vin san sans, l ap vin san gou, l ap vin san gou. Han, ou pa t konn sa? Ou pa panse sa? E fi an li menm, li gen dwa rayi w wi. Paske, e bouboun nan li menm, li pa fèt an fè. Vin jwenn si fi sa a ta gentan atenn ògas li. Li ta gentan vini li menm. Paske le pli souvan nan yon relasyon, lè moun yo antre nan bagay yo, èske w wè sa m di w la? Gason an toujou vle pou l fè fi an vini avan. Menm jan chante a di, fè l vini avan. Ou konprann? Ebyen, lè w fin fè fi an vini avan, fi an fin jwi, konbyen tan ou pral panse ou pral fè aprè pou pa fè fi an rayi sa l t ap fè a? Ou konprann, fòk ou pran prekosyon sa yo, paske m toujou di nou konsa ke fòk nou pran prekosyon ansanm avèk fanm yo, paske se yon bouboun li genyen, li pa gen yon, kòmsi m ta di w, yon bwa fouye. Èske w wè yon pilon w ap mete? Non. Bagay yo pa fèt konsa mezanmi, fòk ou pran prekosyon. Byen nan chèche pozisyon, w ap jwenn yon pozisyon kote ou alèz, kote ou ka fè yon 3 a 4 minit ladan l. Èske w konprann? Sa li menm, jere dosye sa epi w ap wè relasyon an ap mache lit lit. Katriyèm pozisyon mezanmi, ou pa t ap panse kisa l ta ye, ebyen ou kapab mete kapòt. Alò, se pa nenpòt kapòt non, ou prale nan yon makèt, ou ap achte yon bon kapòt, mezanmi. E pa ou pral pran 2 pou 2 gouden, epi sa w tande a l gen dwa menm pete, fi ansent nan men w, èske w wè sa m di w la, ou pa t prepare pou sa, mezanmi. Lè pa egzanp nou ap itilize kapòt yo, se bon kapòt pou nou itilize. Dayè, se pa bagay ki vann chè yo ye. Ou konprann? Mezanmi, ou kapab itilize l. Kisa l pral fè? Genyen moun, lè pa egzanp yo pral nan relasyon ansanm avèk fi an, ah, koulout yo sansib. Dèke yo mete l nan bouboun fi an, woo, yo gentan ap vini rapid. Kounye a la, kapòt la li menm li pral fè yon lòt travay, li pral retade ejakilasyon an. Sa enpòtan. Se rezon sa ki fè gen de gason ki di w konsa ke yo menm yo p ap itilize bagay sa. Ou konprann? M konn fè videyo deja sou sa, mwen konn jwenn moun ki ekri m, ki di m konsa ke pou ki rezon lè yo mete kapòt la, yo, kòmsi m ta di w, dire plis. Se nòmal. Se nòmal. Lè pa egzanp koulout la li menm li ale dirèk nan bouboun fi an, se yon lòt sansasyon. Men lè pa egzanp moun nan li menm li mete kapòt la, se yon lòt bagay. Li menm sa ka retade ejakilasyon an, sa ka retade lè gason an ap vini rapid la. Ebyen, si toutfwa nan moman an ou pa bezwen wont devan fi an, paske fi sa ou pral nan relasyon ansanm avèk li a, se pa yon moun ou alèz ansanm avèk li, èske w wè, s on moun ou pral rankontre pou premye fwa, ou pa vle wont, ebyen kisa w ap fè? Pa mete ti kapòt la, w a wont. W ap wont. Ou konprann? L ap ede w ansanm avèk ti pwoblèm ou gen an, si w konnen w te gen yon ti feblès deja. Èske w wè? Gon lòt bagay ki konn fè mesye yo menm, yo pa ka atenn objektif yo. Se kòman y ap manje. Gen de gason ki pran plezi yo nan bwè soda. Ay! L ap retire plezi w. Nan manje pil bagay dous, l ap retire plezi w. Ou pa t konn sa? Ah! Ebyen, kisa ki enpòtan? Se pran de choz ki ap monte libido w. Se pran de choz ki ap monte sansasyon w. M toujou pale de sa yo, m pale de kikima, sa yo rele safran an, li bon anpil. M konn pale de jenjanm, ou kapab itilize jenjanm. Li bon. Fè madanm ou fè te jenjanm pou ou. Ou kapab pran te jiwòf. Bagay sa yo vrèman ap ede w. Gen yon ti vyann ki rele soja, yon bagay natirèl li ye. Ou kapab itilize manje soja, w ap jwenn li nan makèt. Ou wè m mete foto an la pou moun ki pa konnen l, al achte l, soja, li ap vrèman ede w. Epi gason yo menm fòk yo bwè bon ji natirèl pou ede yo pou remonte sistèm yo. Paske ou gen dwa panse se yon pwoblèm ou genyen, depi ou ale nan yon fi se kèk segond pou fè pou vini, ou toujou ap wont devan fanm yo. Ebyen kisa w fè pou monte vi seksyèl ou, ou fè yon bagay? Anpil fwa se tiye w tiye vi seksyèl ou wi, anyen ankò non, paske tout sa w ap fè yo an dezòd. Non. Mete yon ti prensip lakay ou lè w leve maten, pran ji natirèl, m pale de bètrav la, li vrèman bon, li monte testostewòn ou, itilize l, grenad la, li vrèman bon, li monte testostewòn ou. Manje yon grenn bannann chak jou si ou kapab. Nou pa t konn wè lontan, lè pa egzanp yon granmoun ap fè yon manje, li toujou met yon ti bannann bò kote l pou mari l. A! Granmoun yo konn on pakèt sekrè ki gen nan bagay sa yo. Men kounye a la, jèn de nos jours, yo pa konnen bagay sa a. Yo pa konnen l. Ebyen, bannann nan gen on pakèt sekrè ladan l pou gason. Manje yon grenn bannann, li ap ede w. Epi, fè spò. Ou pa bezwen al touye tèt ou nan fè spò, non. Men, lamach, ou kapab fè l, ou kapab kouri, li ap ede w. Ebyen, mezanmi, mwen pale konsa pou m kapab ede nou nan yon sans, paske gen de seri de gason, yo pa konnen kòman pou yo jere tèt yo nan sans sa, fanm toujou ap imilye yo. Epi fanm yo, ban m di nou yon bagay. Se pa lè yon gason fè inèdtan sou ou, li se gason. Non, retire mantalite sa nan tèt nou. Retire l, paske l pa bon konsa. Lè pa egzanp yon gason al nan relasyon ansanm avèk yon fi, li fè 3 minit, li fè 4 minit, li bon. Okontrè, 5 minit se yon pakèt minit li ye. Pou pi plis, omwen si toutfwa gason sa li menm se yon gason kòmsi ki renmen sa, omwen 7 minit. Men pou plis pou moun nan ap fè 10 minit, 15 minit, sa l ye la? Sou kisa moun nan ap fè tout minit sa a? Bagay la ap san sans. Èske w wè? Bagay la ap san sans. Lè syantifik yo, yo menm yo fè rechèch pou plis minit, jan m di w la la a, se 5 minit. Se anpil tan l ye. Se preliminè yo avan, kòman w pral kajole fi an, kòman w pral, kòmsi m ta di w deja kòmanse fè fi an kòmsi sou sa, èske w wè sa m di w la, pou li pa al anraje, èske w wè sa m di w la, pou l pa, paske depi fi an li menm li pa satisfè, l ap anraje. Ebyen depi avan kòmanse fè travay yo, fòk ou konn travay ou, ou konprann? Ebyen mezanmi, pataje videyo sa tout kote, lage l nan gwoup. Nou espere lè nou mete yon videyo, w ap gade l epi w ap pataje l. Konsa, w ap ankouraje nou nan travay la.